Bonjou, bonswa tout moun. Donk sa pral depan de kilè ou pral tonbe sou videyo sa. Non pa m se Yolin Clercius. Donk ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Donk pa bliye si konteni sa yo enterese w, ou kapab pataje nan kèk gwoup WhatsApp. E pataje nan kèk gwoup Facebook tou, konsa ou kapab ede nou agrandi avèk chèn sa. Donk objektif chèn sa, nou travay sou teknoloji. Pou moun ki ansyen sou chèn sa, yo deja konnen. Men pafwa gen kèk bagay k ap pase nan kominote nou an, nou oblije fè kèk lòt videyo pou nou kapab ede yo konprann, pou nou ede yo fè mesaj la pase rapid. Donk, ki tèm n ap pale jodi a konsènan sitou Ayisyen k ap viv Las Terrenas e Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn osi, mesaj la se pou nou. Men, plis konsène a se moun k ap viv Las Terrenas de Samaná. Alò, ou kapab viv yon kote nan moman la, sitou zòn Las Terrenas pou Samaná, ou kapab wè mèt kay yo kòmanse mande w kay. Se yon kesyon de papye y ap mande. Donk, kisa bagay la ye? E madi ki pase a, fè madi ki te 6 me, prezidan e majistra Willy Las Terrenas espesyalman te pale, kote li te nan yon emisyon Las Terrenas, li te pale sou dosye sa. Jounalis la te poze li kesyon konsènan migrasyon Las Terrenas. Majistra te reponn pou l di, gen yon akò ki siyen ansanm avèk migrasyon e avèk meri yo, yon fason pou yo kapab soutni migrasyon. Pa bliye prezidan te fè reyinyon avèk tout majistra yo pou sa. Donk, mè Willy di konsa, yo gen yon akò ki siyen ansanm avèk yo, kote devwa pa meri a se ba migrasyon sipò, ba yo kote pou yo kapab lonje e ede yo pou yo kapab fè aksyon yo pral gen pou yo fè a. E li te reponn tou, li di nan 2 semèn, yo pral mete biwo migrasyon nan Samannan. E jounalis la te ale pi lwen toujou pou l te kapab poze l kesyon konsènan moun k ap lwe moun kay. Se m konn se sijè sa ki plis enterese w. Avèk moun k ap bay moun travay. Majistra Willy te reponn, li di konsa, mesaj la klè. E otorite se otorite, prezidan pale, tout moun klè sou sa. Li di, li voye mesaj enpòtan sa bay tout moun ki gen moun k ap travay avè w ki pa gen papye, e espesyalman moun k ap lwe moun kay ki pa gen papye. Li di mesaj sa enpòtan, si yon moun ou gen moun k ap ou lwe kay ki pa gen papye, bat pou w ranje sa. Li di yon moun ki gen moun k ap travay ansanm avèk ou, bat pou w ranje sa. Paske li di sa k ap vini an, e yon moun ki gen yon moun, yon moun ki lwe yon moun ki pa gen papye kay, y ap soumèt ou bay lajistis. Se sa majistra te reponn pou l di. E menm bagay la tou pou moun ki bay moun ki pa gen papye travay. Donk se mesaj sa, majistra li menm li te pale, li te fè yon ti rale tou sou kesyon migrasyon, kote ke li di anpil moun fè kritik sou migrasyon, men li di nan moman la, biwo a pral Samannan nan 2 semèn. Pa bliye li t ap pale depi le 6. Donk jodi a nou gentan 13. Donk, li di konsa, gen anpil moun k ap fè kritik sou kijan y ap depòte medam yo. Li di kounye a la yo genyen machin modèn pou sa. Donk, yon fason pou yo kapab pran ni timoun, ni kenpòt moun moun nan ye a, yo gen machin espesyalman pou sa. Yon fason pou moun k ap kritike yo, yo menm yo kapab wè sa. Donk, se ti rezime sa mwen te pote sou videyo a pou ou menm ki pa t pale espanyòl, ki te kapab tande lòt moun ap pale. Donk, se rezime sa. Donk, gen moun ki pran presyon an, gen anpil mèt kay ki koumanse pran presyon, ki koumanse mande kay. Si w pa gen papye, yo koumanse di w yo p ap lwe w. Sitou moun ki gen ti kay ki pa twò nan bon eta yo. E moun ki gen gwo bizdim yo, yo gen dwa poko pran presyon an. Donk se ti rezime sa mwen te pote pou nou. Si mesaj sa li enpòtan pou ou, petèt ou ka gen moun ki pa pale espanyòl, ki petèt tande videyo a, li pa t konprann li, se sa ke m eseye fè ti tradiksyon sa pou ou. Ou menm, ou kapab pataje ansanm avèk li tou, li menm li kapab konprann. Mèsi anpil, non pa m se Yolin Clercius, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a, si sa konsène w, ou kapab ede nou pataje epi pou nou kapab kontinye fè plis travay.